Si nou p ap fè anyen, si nou p ap fè anyen. Si se joure, si se joure n ap joure. Ki plas ou se atè a li ye, al travay atè a. Si se joure n ap joure. Si yo te voye w pou al ranmase fatra, al ranmase fatra. Si se joure n ap joure. Se nan palman yo voye w la. Si se joure n ap joure, di mwen. Enben, ou pa konn sa k joure a, paske ou pa konn sa k palman. Se pou w aprann li jodi a. E, Pè Riché. Wi, papa. Mwen t ap swiv ou, mwen t ap swiv ou trè byen. Menm pou yon segonn, menm pou yon segonn, ou pa mande. Si w vle swiv mwen, kontinye swiv mwen, si w pa vle swiv mwen, kanpe. Ou pa mande. Se pou Sena a kòmanse fonksyone. Ou pa mande lapawòl, ou pa mande lapawòl, ou kenbe w ap joure sèlman. Li pa bon. Senatè Kato, senatè. On est où là? On est au Sénat de la République ou bien on est dans une boîte à fatras? Riché, pa mal tout sa. Non, mais il faut que les gens soient respectés. Sénatè Riché. Non, sénateur, je ne suis pas venu ici. Soyez sénateur. J'estime avoir été trop humilié pendant 4 mois. Pendant 4 mois, je suis sénateur de la République. Je veux que le Sénat se comporte en Sénat de la République. C'est ma position. Et qu'il en soit clair pour tout le monde. Premièrement, le projet d'ordre du jour devrait mentionner ce qui a été décidé lors de la conférence des présidents. Que la prochaine séance, nou te sipoze pale de la commission de l'éducation et en même temps de l'élection du Sénat, du président du Sénat. C'était ça qui a été dit. Maintenant, si aujourd'hui, vous avez, je ne sais pas dans quelle salle vous êtes assis, avec quel ami vous avez préparé cet ordre du jour, j'ai dit que sénateur, c'est ou bien vous ne voulez pas qu'il y ait de séance, ou bien et cette séance sera avortée comme d'habitude, parce que c'est votre spécialisation d'avorter les séances. Donc, effectivement, aujourd'hui, nous sommes tous d'accord que le Sénat de la République ne peut pas continuer à fonctionner de cette manière. Et s'il y a des sénateurs qui acceptent de fonctionner de cette manière-là, c'est qu'ils ne sont pas dignes pour le vote populaire qu'ils ont reçu. Moi, j'estime, après 4 ans, 4 mois, qu'on est là en train de traîner ici, cette affaire doit cesser, Monsieur le Président. Comme j'ai entendu que vous êtes le président AI, aujourd'hui, il n'y a pas de président AI au Sénat, vous êtes vice-président. Et vous êtes en train de manigancer pour qu'il n'y ait pas d'élection au Sénat de la République. Nous disons que c'est une affaire terminée. Aujourd'hui, ou bien il y a séance, ou bien il n'y aura pas de séance. Et cette séance, s'il doit y en avoir, c'est l'élection de président. Vous êtes des menteurs. Epi lè w ap site non, pa site l fò. Pa site l fò. Prezidan, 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 m gen, prezidan, m gen depatman Lwès la ki inonde nan men m. Si nou p ap fè anyen, di m, paske mwen m ka travay atè a. M ka al fè lòt bagay. Si nou p ap fè anyen, si nou p ap fè anyen. Si se joure, si se joure n ap joure. Ki plas ou se atè a li ye? Al travay atè a. Si se joure n ap joure. Si yo te voye w pou al ranmase fatra, al ranmase fatra. Si se joure n ap joure. Se nan palman yo voye w la. Si se joure n ap joure, di mwen. Enben, ou pa konn sa k joure a, paske ou pa konn sa k palman. Se pou w aprann li jodi a. E, Pè Riché. Wi, papa. Mwen t ap swiv ou, mwen t ap swiv ou trè byen. Menm pou yon segonn, menm pou yon segonn, ou pa mande. Si w vle swiv mwen, kontinye swiv mwen, si w pa vle swiv mwen, kanpe. Ou pa mande. Se pou Sena a kòmanse fonksyone. Ou pa mande lapawòl, ou pa mande lapawòl, ou kenbe w ap joure sèlman. Li pa bon. Senatè Kato, senatè. Si se sa n ap fè, mwen menm. Depatman m nan inonde, m pa gen tan pou m nan joure la mwen menm. Se pa joure m nan. Senatè Cheramy, silvouplè. Nèg k ap kriye paske yo pa manje, bagay sa m pa rantre ladan mwen menm. Senatè Cheramy, silvouplè. Se pa sa m vin regle la mwen menm. E. Se kòm se pou fatra. Menm si sa, se pa grav. Senatè Cheramy. Senatè Cheramy. Sénat de la République, mon frère. Vous êtes au Sénat de la République. Senatè Riché, silvouplè. Menm jan w k ap kriye paske pa gen dèlko pou friz, m ka kriye, m ka pale tou pou popilasyon an ki inonde. Se pa yon pwoblèm? M pa kwè se yon pwoblèm non. Senatè Riché, Chak moun ap defann afè pa yo. M pa pale avè w ankò paske Senatè Cheramy, m wè ke w deraye, ou pa konn sa w ap di. Senatè Riché, silvouplè. Depi w pale, m ap pale tou paske m panse fò seyans lan, si n ap fè l, fò nou fè l. E Premye Sekretè, veuillez procéder à la lecture de l'ordre du jour modifié. Projet d'ordre du jour modifié. 1, lecture de la motion. Comment il a été modifié, sénateur? On va passer au vote après, sénatè Riché. Non, enben, li poko modifié. Li poko modifié. Ou di projet d'ordre du jour modifié. Qui l'a modifié? Il faut d'abord procéder à la lecture avant de passer au vote, Li di projet d'ordre du jour modifié. Senatè, pa pran moun pou pase nan tenten ankò. Ok, 2. C'est un projet d'ordre du jour, sénatè Riché. Non, le projet d'ordre du jour, C'est un projet d'ordre du jour modifié, sénatè Riché. Non, il n'est pas encore modifié. C'est un projet d'ordre du jour. Pour qu'il soit modifié, il faut qu'il y ait un vote. 3. Présentation, discussion. Sénateur Lucas, ne continuez pas. Ça fait 6 ans que vous êtes sénateur ici. Ok? Sa w ap fè la, li p ap pase. Présentation, discussion et vote de la résolution du Sénat de la République relative à la crise de l'Université d'État d'Haïti. 5. Exposé des motifs de la loi créant les tribunaux civils de Ouanaminthe et de Jean Rabel. 6. Question d'intérêt général. 7. Clôture de la séance. Senatè yo potko prepare pou nou gen eleksyon jodi a. Men m panse ke nan pwen ke nou mete a, nou ka elaji l pou nou tou diskite de, nou ka di, de fòmalite jeneral e administrativ o nivo de Sena. Sètadi se yon pwen kote pou nou tou pran yon desizyon jodi a, paske sa nou remake gen de pwoblèm de fonksyonman. Pa egzanp, prezidan, kote m ye a, m gen yon biwo, gen anpil dosye, men m pa gen elektrisite. Donk, w ap konprann ke gen de pwen pou nou atake sur le fonctionnement régulier, e nou ka tou mete l, e m ta renmen ke nou klotire pwen sa a pa yon desizyon ke nou pran pou ke dezòmè Sena a li fonksyone nòmalman, pa genyen, nou ka di, tout mezi de disfonksyonman sa yo. M pa nan kachote ak okenn nèg isit la. M pa nan kachote ak okenn nèg isit la la. E m pa gon nèg ki chita nan sal la la a kòm senatè. E j'ai bien dit, pa gen youn. E lè m di l, m di l haut et fort. Mwen menm m senatè, m senatè m reprezante Grandans. E m reprezante tèt mwen isit la tou. Gen nèg ki panse yo malen, yo ka mennen w dan dè konbin, Dieu seul sait. Men yon sèl bagay m ap di la, senatè. Mwen di ke, mwen nou mete yon pwen nan òd di jou la, nou di pou nou oktwaye le vice-président droit de signature. E mwen panse se la feblès la ye a. Swadizan ke les nouveaux sénateurs, anplwaye k ap mache avè yo a, panko touche. Men pandansetan, le sénateur Carlos gen dwa de siyati pou l te siyen pou yo tout. Sénateur Carlos gen dwa de siyati. Le sénateur Larèche est venu nous dire ke senatè Carlos di l p ap siyen ankò pou kont li. Sa rele chantaj e presyon. Nèg yo pran nou. Nèg yo pran nou pou yo fè chantaj avè nou. Se pa nòmal. Le sénateur Carlos s'est octroyé le droit de signature. Il l'a fait pendant 3 mois. Poukisa l pa ka fè l jodi a? Jodi a la a, gon pwoblèm ki poze. Si effectivement il y a un problème de signature, il y a 17 sénateurs dans la salle, L'Assemblée est souveraine, ke nou fè eleksyon, nou mete yon prezidan. Président, je demande un huis clos, président. Je demande un huis clos, président. Appuyé par. Huis clos accordé, sénateur. 17 sénateurs sont présents. Le quorum étant constaté, aux termes de l'article 67 du règlement intérieur du Sénat, je déclare ouverte la séance. Premier secrétaire, je vous demande de bien vouloir procéder à la lecture du projet d'ordre du jour. Projet d'ordre du jour. Lecture de la correspondance. Lecture des comptes rendus des séances précédentes. 3, présentation, discussion et vote de la résolution octroyant droit de signature au vice-président en attendant les élections. Exposé des motifs de la loi créant les tribunaux civils de Ouanaminthe et de Jean Rabel. 5, questions d'intérêt général. 6, clôture de la séance. Présentation, discussion. Sénateur Lucas, ne continuez pas. Ça fait 6 ans que vous êtes sénateur ici. Ok? Sa w ap fè la, li p ap pase. Présentation, discussion et vote de la résolution du Sénat de la République relative à la crise de l'Université d'État d'Haïti. 5, exposé des motifs de la loi créant les tribunaux civils de Ouanaminthe et de Jean Rabel. 6, question d'intérêt général. 7, clôture de la séance. Senatè yo potko prepare pou nou gen eleksyon jodi a. Men m panse ke nan pwen ke nou mete a, nou ka elaji l pou nou tou diskite de, nou ka di, de fòmalite jeneral e administrativ o nivo de Sena. Sètadi se yon pwen kote pou nou tou pran yon desizyon jodi a, paske sa nou remake, gen de pwoblèm de fonksyonman. Pa egzanp, prezidan, kote m ye a, m gen yon biwo, gen anpil dosye, men m pa gen elektrisite. Donk, w ap konprann ke gen de pwen pou nou atake sur le fonctionnement régulier, e nou ka tou mete l, e m ta renmen ke nou klotire pwen sa a pa yon desizyon ke nou pran pou ke dezòmè Sena a li fonksyone nòmalman, pa genyen, nou ka di, tout mezi de disfonksyonman sa yo. M pa nan kachotri ak okenn nèg isit la. M pa nan kachotri ak okenn nèg isit la la. E m pa gon nèg ki chita nan sal la la a kòm senatè. E j'ai bien dit, pa gen youn. E lè m di l, m di l haut et fort. Mwen menm m senatè, m senatè m reprezante Grandans. E m reprezante tèt mwen isit la tou. Gen nèg ki panse yo malen, yo ka mennen. Menm pou yon segond, menm pou yon segond, ou pa mande. Si w vle swiv mwen, kontinye swiv mwen, si w pa vle swiv mwen, kanpe. Ou pa mande. Se pou Sena a kòmanse fonksyone. Ou pa mande lapawòl, ou pa mande lapawòl, ou kenbe w ap joure sèlman. Li pa bon. Senatè Kato, Senatè. Si se sa n ap fè, mwen menm, depatman m nan inonde, m pa gen tan pou m nan joure la mwen menm. Se pa joure m nan. Senatè Cheramy, silvouplè. Nèg k ap kriye paske yo pa manje, bagay sa m p ap antre ladan mwen menm. Senatè Cheramy, silvouplè. Se pa sa m vin regle la mwen menm. E. Se kòm se pou fatra. Menm si sa, se pa grav. Senatè Cheramy. Senatè Cheramy. Sénat de la République, mon frère. Vous êtes au Sénat de la République. Senatè Riché, silvouplè. Menm jan w k ap kriye paske pa gen dèlko pou friz, m ka kriye, m ka pale tou pou popilasyon an ki inonde. Se pa yon pwoblèm? M pa kwè se yon pwoblèm non. Senatè Riché, Chak moun ap defann afè pa yo. M pa pale avè w ankò paske Senatè Cheramy, m wè ke w deraye, ou pa konn sa w ap di. Senatè Riché, silvouplè. Depi w pale, m ap pale tou paske m panse fò seyans lan, si n ap fè l, fò nou fè l. E, Premye sekretè, veuillez procéder à la lecture de l'ordre du jour modifié. Projet d'ordre du jour modifié. 1, lecture de la Kòman il a été modifié, sénateur? On va passer au vote après, sénatè Richard. Non, enben, li poko modifié. Li poko modifié. Ou di projet d'ordre du jour modifié. Qui l'a modifié? Il faut d'abord procéder à la lecture avant de passer au vote, Li di projet d'ordre du jour modifié. Senatè, pa pran moun pou pase nan tenten ankò. Ok, 2. C'est un projet d'ordre du jour, sénatè Richer. Non, le projet d'ordre du jour, C'est un projet d'ordre du jour modifié, sénatè Richer. Non, il n'est pas encore modifié. C'est un projet d'ordre du jour. Pour qu'il soit modifié, il faut qu'il y ait un vote. 3. J'ai dit que sénateur, c'est ou bien vous ne voulez pas qu'il y ait de séance, ou bien et cette séance sera avortée comme d'habitude, parce que c'est votre spécialisation d'avorter les séances. Donc, effectivement, aujourd'hui, nous sommes tous d'accord que le Sénat de la République ne peut pas continuer à fonctionner de cette manière. Et s'il y a des sénateurs qui acceptent de fonctionner de cette manière-là, c'est qu'ils ne sont pas dignes pour le vote populaire qu'ils ont reçu. Moi, j'estime, après 4 ans, 4 mois qu'on est là, en train de traîner ici, cette affaire doit cesser, Monsieur le Président. Comme j'ai entendu que vous êtes le président AI, aujourd'hui, il n'y a pas de président AI au Sénat, vous êtes vice-président. Et vous êtes en train de manigancer pour qu'il n'y ait pas d'élection au Sénat de la République. Nous disons que c'est une affaire terminée aujourd'hui, ou bien il y a séance, ou bien il n'y aura pas de séance. Et cette séance, s'il doit y en avoir, c'est l'élection de président. Vous êtes des menteurs. Epi lè w ap site non, pa site l fò. Pa site l fò. Prezidan, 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 m gen depatman Lwès la ki inonde nan men m. Si nou p ap fè anyen, di m, paske mwen m ka travay atè a. M ka al fè lòt bagay. Si nou p ap fè anyen, si nou p ap fè anyen. Si se joure, si se joure n ap joure. Ki plas ou se atè a li ye? Al travay atè a. Si se joure n ap joure. Si yo te voye w pou al ranmase fatra. Si se joure, si se joure n ap joure. Se nan palman yo voye w la. Si se joure n ap joure, di mwen. Enben, ou pa konn sa k joure a, paske ou pa konn sa k palman. Se pou w aprann li jodi a. E, Pè Riché. Wi, papa. Wi, pitit mwen, m ap tande w. Mwen t ap swiv ou, mwen t ap swiv ou trè byen. Si nou p ap fè anyen, si nou p ap fè anyen. Si se joure, si se joure n ap joure. Ki plas ou se atè a li ye? Al travay atè a. Si se joure n ap joure. Si yo te voye w pou al ranmase fatra. Si se joure, si se joure n ap joure. Se nan palman yo voye w la. Si se joure n ap joure, di mwen. Enben, ou pa konn sa k joure a, paske ou pa konn sa k palman. Se pou w aprann li jodi a. E, Pè Riché. Wi, papa. Wi, pitit mwen, m ap tande w. Mwen t ap swiv ou, mwen t ap swiv ou trè byen. Menm pou yon segond, menm pou yon segond, ou pa mande. Si w vle swiv mwen, kontinye swiv mwen, si w pa vle swiv mwen, kanpe. Ou pa mande. Se pou Sena a kòmanse fonksyone. Ou pa mande lapawòl, ou pa mande lapawòl, ou kenbe w ap joure sèlman. Li pa bon. Senatè Kato, senatè. On est où là? On est au Sénat de la République ou bien on est dans une boîte à fatras? Riché, pa mal tout sa. Non, mais il faut que les gens soient respectés. Sénatè Riché. Non, sénateur, je ne suis pas venu ici. Soyez sénateur. J'estime avoir été trop humilié pendant 4 mois. Pendant 4 mois, je suis sénateur de la République. Je veux que le Sénat se comporte en Sénat de la République. C'est ma position. Et qu'il en soit clair pour tout le monde. Premièrement, le projet d'ordre du jour devrait mentionner ce qui a été décidé lors de la conférence des présidents. Que la prochaine séance, nou te sipoze pale de la commission de l'éducation et en même temps de l'élection du Sénat, du président du Sénat. C'était ça qui a été dit. Maintenant, si aujourd'hui, vous avez, je ne sais pas dans quelle salle vous êtes assis, avec quel ami vous avez préparé cet ordre du jour, non, dans des combines, Dieu seul sait. Men yon sèl bagay m ap di la, senatè. Mwen di ke mwen nou mete yon pwen nan òd di jou la, nou di pou nou oktwaye le vice-président droit de signature. E mwen panse se la feblès la ye a. Swadizan ke les nouveaux sénateurs, anplwaye k ap mache avè yo a, poko touche. Men pandansetan, le sénateur Carlos gen dwa de siyati pou l te siyen pou yo tout. Sénatè Carlos gen dwa de siyati. Le sénateur Larèche est venu nous dire ke senatè Carlos di l p ap siyen ankò pou kont li. Sa rele chantaj e presyon. Nèg yo pran nou, nèg yo pran nou pou yo fè chantaj avè nou. Se pa nòmal. Le sénateur Carlos s'est octroyé le droit de signature. Il l'a fait pendant 3 mois. Poukisa l pa ka fè l jodi a? Jodi a la a, gon pwoblèm ki poze. Si effectivement il y a un problème de signature, il y a 17 sénateurs dans la salle, l'Assemblée est souveraine, ke nou fè eleksyon, nou mete yon prezidan. Président, je demande un huis clos, président. Je demande un huis clos, président. Appuyé par. Huis clos accordé, ça.